Lè l ap anime sou stage, djaz sa pa anfòm jodi a. Li pa an mezi pou l pèfòme pou nou. Li pa gen soul la, li pa gen kè la, li pa gen anyen la. Nou pèdi yon gwo atis. Sa k fè m di, èske gen medya la, èske gen Ayisyen la, se paske sa m pral di a, mwen bezwen ke l pase. M bezwen mesaj la pase. E fò nou ede l pase. Ni medya, ni fanatik, ni tout moun. Anpil moun konn wè yon mizisyen sou stage, ou konn wè yon chantè sou stage. He's happy. L ap griyen dan l, men nou pa konn kisa ki andedan l. Pafwa nou konn gen de pwoblèm k ap ravaje nou, men pa amou pou mizik, pa amou pou piblik la, nou oblije griyen dan nou san nou pa menm vle griyen dan nou. Mikaben ke nou wè ki tonbe a, nan gwo konsè sa ke misye t ap fè avèk mesye Carimi yo ke mwen konplimante ki fè bèl bagay sa pou Ayiti. Misye se yon nèg ki gen kouzen l ke yo kidnape depi 3 jou. Misye pa dòmi, misye strese, kouzen sa se tankou frè l li ye ki batize pitit li, ki batize maryaj li. Mikaben pa t an eta ditou pou l te monte stage la. E se pou sa mwen vle ke nou konnen la, fò nou voye yon mesaj pou nou di Mika mouri. Mika mouri nan pye travay li. Misye mouri son podyòm. Misye mouri nan pye travay li. Pou nou, pou Ayiti, a drapo l sou do l. Pou nou fè l plezi, silvouplè, n ap mande tanpri, libere kouzen an ki nan men kidnapè yo, silvouplè. Se sa sèlman ke m ta renmen ke nou tout fè mesaj sa pase. Misye rele Frédéric Dupré. Misye se yon fotograf li ye. Misye nan men nèg yo, Mika fè 3 jou li pa dòmi, Mika strese amò, se frè Mika k ap negosye kidnaping lan. M ap mande medya yo silvouplè pase sa, pase mesaj sa pou nou. Sa m gen pou m di nou men menm, Ti Joe, nou gaspiye enèji nou nan rankin, nan jalouzi, nan ipokrizi. Nou gaspiye twòp enèji nan fè kont pou de bagay ki pa nesesè. Nou gon peyi pou n jere, nou gen fanmi pou nou jere, nou gen tout bagay pou nou jere. N ap jere tout bagay sof yon nasyon ki rele Ayiti. M ap mande nou chak la, silvouplè, tanpri, ann kòmanse transfòme enèji sa a an pozitivite, silvouplè. Medya yo, silvouplè, gad jan n ap onore Mika. Men pa bliye, sa fè nou tout mal, men pa bliye, anvan Mika te mouri, pa gen pèsòn nan nou ki te konn pale de Mika. Mika se yon nèg ki te prèske pèdi, prèske fè depresyon paske nou pa t ap pale de li. Nan medya, nou chwazi ki atis nou vle popilè. Nou chwazi ki atis nou vle pwomote. Nou bòykote albòm nou vle. Nou fè tout sa nou vle. Men lè l mouri men menm, nou pral kanpe pou nou di, Joe se t on bon nèg. Men guys, fò nou chanje tout bagay sa yo. Si nou vle Ayiti chanje, si nou vle peyi a chanje, youn nan bagay pou nou kòmanse fè se renmen youn lòt e apresye youn lòt. M antre isit, mwen jwenn Latino pran Uber a nèt pou yo. Latino met tèt yo ansanm, yo fè Uber, yo òganize yo, yo monte konpayi Uber yo. Jamè yon Ayisyen. Mwen rive nan tout peyi nan lemonn, mwen jwenn tout ras ap òganize yo. N ap kritike Arab, men Arab la li viv an kominote. Tandiske nou menm Ayisyen, youn rayi lòt, youn pa vle wè lòt, kout kout, maji, ipokrizi, youn rayi lòt, and everything. Se sa fò nou chanje. E m ap mande tout moun la nèt, on jès senbolik, youn kenbe men lòt silvouplè. Youn kenbe men lòt silvouplè. Youn kenbe men lòt silvouplè. Leve men yo anlè mwen. Everyone hold hands. Leve de men anlè silvouplè. Leve de men anlè silvouplè. Leve de men anlè silvouplè. Everyone put your hands up. Ou pa bezwen konn moun ki bò kote w la. Ou pa bezwen konn koulè l. Ou pa bezwen konn ki nasyon l ye. Ou pa bezwen konn ki ras li, kote l sòti, ki klas li. Ou pa bezwen konn koulè l, ou pa bezwen konn kote l sòti. Youn kenbe men lòt silvouplè. Mèsi. Kounye a nou pral fè yon lòt opè, silvouplè, pou Mikaben. Tanpri. Notre Père qui êtes aux cieux. Donnez-nous aujourd'hui notre pain. Pardonnez nos offenses comme à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous soumets pas à la tentation, car c'est à toi qu'appartient le règne, la puissance et la gloire dans les siècles des siècles. Mèsi anpil. Mèsi.